Sa w ap gade la a, s on peyi. Kite m poze w yon kesyon, ou pa gen fanmi? M konnen w flou. Ou konn ki konsèy m ta ba w? Pito w tcheke yon ougan pou wè se pa kèk mal yo fè dèyè w. E dejwe yo dejwe w wi. Ou anvi di m twonpe m? Kote w jwenn ak koze sa? Ou anvi di petèt imaj m t ap montre w pou peyi a se pa sa m montre w. Ebyen mesye sa n ap gade a la se yon. Ti visye. Lè w gen kalite enfòmasyon sa yo, antre yo nan boul lan. Gade figi nonm nan. Men non, m pa twonpe m. M ap fout ou yon kou wi. Vin avè m. M pral fè w sezi pi rèd. Ou bezwen di yon bagay, Ayiti pa ka sanzavèz parèy. Non sèlman yo genyen pwòp drapo yo. Mouri ap pou le patri. Yo gen yon non, dayè. Ki yo rele pèp sa menm? Si lèd. Si m lèd kounye a m tiye tèt mwen. Yo genyen pwòp paspò yo. Kòb paspò a map oblije pran fèw mete viza sou ak de nesans mwen an pou mwen. Oh sa vi vre. Paske poum pa fè twòp depans. Yo genyen pwòp monè yo. Sa wap gade la a? Wi. Ou wèl sanble yon bato. Bato farin. Kòman pou m fè di l s on peyi? Sa k konnen? Anben vin avè m. Kè sa? Ou pral dekouvri kèk bagay ou pa ta janm imajine nan lavi w. M sou chòk. Bonjou. Bonjou ti chou. Bonswa entènèt. Bonswa. Kouman nou ye? M la m pa moun ni. Mwen rele Kesnel Dorlean. Se de jan moun rele. Pi gwo plezi m se lè m ap enfòme w. Kisa? E youn nan bagay ki fè m pi kontan. Se lè w kite yon like sou videyo yo. Lè w fè sa, li fè kè m bat fò. M gon ti kesyon pou ou byen rapid. Ale, n ap tande w. Ki chif ki pi gwo nan mond lan? 5 millions. 5 millions et 1 dollar. Ki chif ki pi gwo nan mond lan? 6 millions. 6 millions et 1 dollar. Qui est cette femme? Qui est cette femme? Et 1 dollar.